Mezanmi, moun yo, m ap di nou byen, m ap di nou byen. Lè nou gen yon mennaj, ou wè mennaj la kite nou? Ou wè mennaj la di li pa ansanm avè nou ankò? Se paske nou mal abiye. Nou mal abiye, lè nou fè yon foto oubyen nou voye ba li, li pa ka mete l sou pwofil li, li pa ka mete l sou estati l. Paske nou mal abiye. Nou menm medam, nou menm jèn medam, n ap pran kòb la. Menm si li t ap voye kòb ba nou chak mwa, nou pa konnen pou nou abiye, nou pa konnen pou nou ba l plezi. Nou pa konnen pou nou voye ti kola sanw bay mennaj la. Fò nou voye ti kola sanw bay mennaj la, nou voye ti kola sanw ba li. Lè sa li konnen li gen yon bon mennaj nan men li. Li konnen lè li rive lakay la, l ap toujou gen yon bon madanm. L ap toujou gen yon bon mari, yon bon madanm. Fò nou bay nèg la plezi. Fò nou byen fè kò nou fre. Ou pa wè kòman m fè kò m fre maten an, se mari m ki fè m kò m fre. Kò m fre, kò m fre, li toujou fè kò m fre. Se pa di n ap tann mari a, di konsa se li menm ki pou voye kòb ba nou, oubyen menm si l voye kòb ba nou, nou toujou achte. Fò nou achte bon ti rad nou, bon ti kilòt nou, bon ti bagay konjout nou, epi nou penyen ti tèt nou byen penyen, nou voye kò nou fre. Epi lè nou voye kò nou fre, mari a di, mennaj la di, woch! Oh! Ti cheri m nan byen fre, byen poze, m pral mete l sou estati, m pral mete l sou pwofil WhatsApp, epi m pral voye l sou Facebook, epi yo ka kòmante anba l. Lè sa a, mennaj la pap gen, li pap voye zye l lòt kote pou l gade pou l wè kote, pou l gade lòt ti dam k ap mache. Oh, ti cheri sa byen bwòdè. Non, li pa dwe di sa. Se ou menm, se ou menm ki fè l di sa. Poukisa ou fè l di sa? Ou pap abiye, li voye kòb la ba ou, li pa konnen kisa w fè avè l, li pa konnen kisa w pa fè ansanm avè l, li pa konnen kisa w regle ansanm avè kòb la. Non. Lè w wè mennaj la voye kòb la ba ou, li voye kòb la ba ou, se pou w byen abiye, se pou w byen abiye, se pou w byen konfòme w, lè w voye yon foto ba li pou l di, Li kontan foto a. Men, lè ou gen yon mennaj nan men w, ou pa konn kòman pou kondi kò w, ou pa gen langaj, ou pa konn kòman pou pale ansanm avè l mennaj sa a, w ap pèdi l. Lè w pèdi l, ou mèt pa bezwen chache anyen pou fè pou li, ou mèt pa bezwen chache anyen pou di pou dejwe l, oubyen pou touye l, oubyen pou fè tout bagay. Non! Se ou menm k lakoz ki fè w pèdi mennaj ou. Ou pa konn kòman. Al gade sou telefòn kote w ap chat, w ap wè ti kola sanw. W ap wè ti bej ou. W ap wè ti flè. Aprann fè sa. Aprann voye ti flè bay mennaj ou, menm si l pa pre ansanm avè w. Fè l konnen li gen yon moun ki pre l, menm si ou pa pre ansanm avè l, fè l konnen li gen yon moun ki nan vi l. Fè l konnen li gen yon moun ki nan vi li. Voye ti kola sanw ba li. Voye ti bej ba li, voye ti flè ba li. Lè sa l ap konnen li gen yon mennaj kanmenm. Li p ap voye zye lòt kote, li p ap al sou Facebook di konsa, kite m chache yon lòt fi. Non, li p ap janm fè sa. Li p ap janm fè sa. Aprann jèn tifi, aprann abiye, aprann gen langaj, aprann lè w gen yon mennaj ou, Menm si li ta pale ansanm avè w, ou ta mete l chita menm si se nan telefòn nou ye, a ou konnen tèl bagay fè tèlman yè, mwen pa renmen sa w di m nan. Non. Li p ap di w li ankò. Menm si pou menm tou, ou ta di l yon bagay, ou l ap rele w nan telefòn, a ou di m yon bagay cheri, m pa renmen sa w di a non. Men pa gen pwoblèm non cheri. Nou p ap fache sou sa, m p ap repete w li ankò. M p ap repete w li ankò. Men, fò w gen langaj, fò w konnen kòman pou w pale ansanm avè moun nan. Fò w konnen, se pa di konsa oubyen lè moun nan rele w sou telefòn, se babye w ap babye ansanm avè l, se joure w ap joure ansanm avè l. Non! Lè w ap joure ansanm avè l la, p ap gen yon amitye. P ap janm gen yon amitye menm menm ditou. P ap janm gen yon amitye. Amitye ki pral gen an se kraze. Se kraze tout moun pran bò w. Lè w wè pa gen okenn amitye, pa gen okenn langaj la, mesye a pran yon bò, fanm nan ap pran yon bò. Mesye ap chache je l, ou menm w ap chache je l. Lè w wè pwoblèm nan se nan gason an l ye, Lè w wè pwoblèm nan se nan gason an li ye, ou kite gason an. Gason pa bezwen al fè sesi pou ou, gason pa bezwen al fè sela pou ou. Menm si sa, gason an ap antò. L ap antò paske se ou menm ki lakoz ou pa gen langaj pou li. Ou pa gen langaj pou li. Ou mèt al fè sesi pou li, ou mèt al fè sela pou li. O non de Jezi, li p ap gen anyen. Li p ap gen anyen. Ou menm fi a tou, menm si se gason an kite w, depi w pa gen langaj, depi w pa gen langaj, lè w ap pale ansanm avè moun nan, ou, lè w ap ekri l, fò w aprann voye ti kola sanw ba li. Fò w aprann voye ti flè ba li. Fò w aprann voye ti bej ba li. W ap wè yo sou, w ap wè yo nan telefòn nan pandan w ap ekri a, w ap wè yo depi w chache yo kola sanw, w ap wè yo kola sanw. Fò w voye ti kola sanw bay moun nan. Lè sa a l ap kontan. Si ou pa voye yo ba li, ou pa fè kè l plezi, ou pa fè kè l plezi, si l kite w, si l kite w, pa gen anyen pou fè pou li, pa gen anyen pou fè pou li, w ap chache je w, epi li menm l ap chache je l. Menm si li, mesye a kite w, menm si mennaj la kite w, ou mèt te fè a goch, ou mèt te fè a dwat, ou mèt te fè sou kote pou li, pa gen anyen ki pral rive l. Pa gen anyen ki pral rive l. Menm si li ka souke l, li ka souke l, li ka fwape l, men li p ap janm mouri. Li p ap janm mouri, men li pa gen okenn anyen ansanm avè w, se ou menm ki lakoz. Se ou menm ki lakoz. Rele apre kò w. Lè nou se jèn fi, nou rele apre kò nou. Nou konn kòman pou nou rale ti cheri a sou nou. Nou konn kòman pou nou pale ansanm avè ti cheri a. Mwen menm m gen mari lakay mwen tou. M gen mari lakay mwen. M gen mari lakay mwen. M konn kisa k fè l plezi, m konn kisa k pa fè l plezi. Depi m konnen yon bagay ka fè li fache, mwen oblije mwen pa di l li. Mwen pa di l sa. Epi li menm tou, depi l konnen yon bagay ki p ap fè m plezi, li oblije, li fika kyèt nan mòd mwen. Li fika kyèt, nem fala nada pra mim. Nem fala nada pra mim. Li pa pale ansanm avè m. Li p ap di m sa ankò. M ap di nou, nou menm ti cheri yo, nou konn kòman pou nou apresye mennaj nou. Se chita m chita. Se chita m chita sou kabann nan, nou p ap wè m. M kanpe, se chita m chita pou m fè ti videyo sa pou nou. Menm si nou wè m chita, men nou wè kòman m ye, kòman m pa ye. Mwen se kretyen konvèti, m oblije, mwen mete yon bout top sou mwen pou m ka fè videyo sa a voye ba nou. M ap di nou byen, nou menm jèn medam yo, si nou renmen videyo sa a, nou abòne, nou pataje videyo sa a. Nou kòmante sou videyo sa. Epi depi nou kòmante videyo sa, nou byen kòmante, nou byen pataje. Yon lòt jou, yon lòt lè, epi m ap fè yon videyo pou nou ankò. Bye!